Oh, Scott J, Scott J. Oh, sa ki la menm? Poze w menm. Gade misye ap bèg menm. Sa k regle? Ay, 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 menm. Sa k regle menm? Bon, mesye, pa m pa gen kontwòl nou toujou menm. Ah, monchè, ah, monchè. Bon, antoulèka menm, nou p ap ka pale la, nou nan baz la. Blanch nèt. Kot Don-G menm? Nou pa wè misye ditou nan baz la. Pandan w di sa menm, nou pa gen kontwòl misye ditou non papa. Non ditou non baz. Ah, monchè. Nèg yo pa lage baz. Lòt nèg yo menm, nou pa gen kontwòl nèg yo menm. Antoulèka, nou di m non sa k regle papa. Nèg poze nèg mèt may man. Bon, sa di bouje lari a menm. Wè, wè. Ah, yo e konsa menm. Pa gen cho non frè. Mwen nèg yo lage baz. Nèg yo genlè kraze baz la menm. Mwen menm depi aprè m pa wè Don-G non. M pa wè Don-G menm. Aprè sa papa ou konnen nèg la papa, nèg gon bagay pou yo regle la papa, pa lontan la map. Anplis men avè nan baz ou pa wè tou men nou pa wè nan baz. Non ou konnen men nèg tout ti bras yap fè ou konprann. Depi lè m te wè w dènyèman men m te nan baz ak Don-G m pa wè w. Enben e sa l ye papa, paske bagay yo konsa men. Bon man, m pral chache yon bagay la men, m al achte baz man. A men pa gen danje non, n ap ale, kraze baz la. Wi n ap ale. E sa l ye papa, m fè l yon fwa wi. Kiyès k ap vin deranje m nan? Wi! Wi! Se papa. Oh, oh! Sa k ap fèt la, Ma chérie! Antre non, antre, antre, antre. Ah, moun yo bèl. Men, oh, sa non, sa fè konsa? Dakò, dakò, sa fè. Hey, sa w di konsa? Kòman w fè la? Chita pou n pale, chita, chita. Sa regle, men di m non, pitit. Anyen ki serye, pitit. Chita la, chita la. Epi si telefòn mwen madanm, men mwen dèyè, ou pa ka vin gwo. Men nèg la pa fini, ou ka mande lajan pou gwo tou bèl. Sa k ap fèt, pitit? Men ou konnen lajan boule sa, pitit. Sa w fè? Ey, anyen ki serye, pitit. M jis fè yon timoun sèlman. Enben l bon, benediksyon Bondye wi. Ou konnen, kay ou bèl, gade. Oh, mwen jwenn. Efò k ap fèt. Ou pa t konnen. Enben wi. E jan w wè a ti cheri. Ey, di m non, sa w regle menm? Ah, anyen ki serye, m sèlman la. Bon, m vin lakay ou pa ban m anyen pou m bwè, anyen ditou. Oh, oh, m chita konsa rete gade m vin gade avè w la sèlman. Pa janm kite. Enben konsa. Depi lontan. Enben ok ma chérie. Pa fè sa. Oh, oh. Pa fè bagay konsa non. Ok cheri m nan. Enben di m non, a kiyès w ap viv nan kay la la? Ah, m pa gen tan di w. Sa k gen la menm? Gade misye, mesye. Se nan baz menm non. Ou konnen piti sa menm, piti sa p ap rete isit la menm. Kote nou pa ba l nan menm. E sa m konnen. E sa m konnen menn. Di m non menn sa k regle papa. Enben di m non, pale m non kòman bagay ye la menm. Nou la, nou la, n ap bouje. Bèl ou byen anfòm. Ou pa sòti, ou pa fè okenn ti pwogram ditou ditou? Ah, m pa sòti pitit. M pa sòti, m sèlman la. Ou chita la sèlman? Wi, m chita nan ti ban. Ah ben! Wè. An ok, lavi e konsa li ye, se sa menm. Fanm nan bèl. Mwen menm, fò m sòti, fò m bouje, fò m boule lajan paske mwen m pa ka chita konsa lakay mwen tout lajounen. Oh, kiyès k ap frape pòt la la? Ou t ap tann yon moun? Non. Men petèt yon moun ki anvi, moun nan wè jis kote w ye la. Bon, kote cheri an mwen? Oh, cheri. M pa fache. Pandan w ap di sa la menm, misye yon fanm li t ap moutre m la papa. Fanm nan tèlman anfòm. Ah men, amen. Mwen tèlman anfòm. Men sa k genyen an, men de fanm Facebook. Medam sa yo m pa fè yo konfyans menm, papa. E pa tout non, baz, e pa tout, baz. Bon, padon di sa pou papa, nou pa sipoze mete yo nan menm sak, non. Men vrèman. Ou konprann, bagay la konsa li ye. Wi, m vin la kòman? E m te ka al nan randevou a, wi. M pa konnen si w dakò. Ki randevou sa? Sinema a. Mwen m pap sòti a pye non. Ah? Ou vle m al sinema, sinema avè w? Pa gen pwoblèm cheri. M pap sòti a pye. Non, m ap regle sa. Dakò? Bon, ale, ou a de pye w, ou sou de pye w w ap regle sa. Kòman w ap regle sa? Cheri, sanble w ki bliye kiyès m ye? Enben, ou ka pale m kiyès ou ye si m pa t konnen. Enben cheri, pita, pita. Monchè, nou pa fè m fè konesans, menm bonswa mesye a pa di. Nou pap kite w menm fi sa. Bon, Don G menn, sa k regle? Ou konnen nèg ap swiv. Ah monchè, ou lage nou nan baz la pou kò nou menn, nou pa gen kontwòl ou menm non. Ou konnen menn, nou n ap jere bagay pa nou. Ah monchè, monchè. Bon, e pa dan m prale alò pou m parèt mwen, paske m gen yon bagay m pral regle la, ou gen yon mesye m k ap poze m la, nou t ap pale menn epi m pral vini la. Oh, baz la e baz mwen li ye monchè. Mesye, m pa kraze baz la. La m la wè mesye. Ale jere medam yo. Ok. Ya, ya. Bonsoir. Vava. Je suis monsieur Rouganday. Et vous? Ou vrèman bo. Tout moun ki di m sa, wi. Ok. Ou gen bon chwa cheri antouka hein. Bon, pita tande cheri. Ou fè yon bon chwa. Ou te di bebe pita. Arete. Cheri, vye bagay sa menm, sa pou granmoun sa menm la, sa pa wont mache nan lari ak sa ou menm. E sa m e sa m pa renmen avè w la? Depi lontan ou konsa, ou santi Bagay se bagay pou w marye avè l sou 3 mwa w kase kou vòlè w touye. Talè, talè, talè. Ou fèk di nèg, ou fèk di nèg la pa bo gason kounye a poul vin Menm si sa te bon m pa ka minimize l men pa vye bagay sa mache tou kwochi gade fòm vizaj bouk la oh! Sè m nan pou m di w yon bagay. Wè granmoun sa? M pap di sa devan. Wi. Granmoun sa itil mwen. Men lap pale sou lestomak ou tou. Ki pa sa ti cheri? Depi wè met figi granmoun nan pa dèyè sa map ba li a. Ah, ok, ok, bon, mwen pa granmoun nan, men mwen m ale, pa gen le chwa. W ale manman. Antouka, n ap wè semèn nan. Enben ok cheri. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Ok, w ale vit wi. Ah bon, konnen m ale. Ok cheri. Wè, n ap wè. Oh, cheri, se mwen, wi. Vin chache m nan? Wi. Ok. Men ti flè sa m t achte pou ou, m pote l pou ou. Li bèl, wi. Ah, m pa bezwen flè sa. Poukisa? Ah, cheri, m achte l chè, wi. Ok. M prale a? Men machin nan cheri. Sa wi. Oh! E sa ou mennen w vin chache m nan? Wi, mache chè, hein. Paske. Ou vin chache m nan bourèt. Ey, ban m di w, gade m byen pou w wè. Ban m vire ba ou. Gade m byen pou w wè. Pou w wè si bouwèt merite m. Ou frekan. Ay! Ou frekan. Cheri, mache cheri. Cheri, cheri, cheri. Oh, sa nou gen la, sa nou gen la, sa nou gen la. Oh, bèl madam, sa nou gen la, sa nou gen la. Granmoun sa ka. kareman li vin chèche m nan yon bourèt. Li di pou m al nan sinema avè l, kareman li vin chèche m nan bourèt. Oh, a monchè Leve a, ou deplorab monchè, yon bourèt Leve a. Antouka, ban pran, ban pran, ban pran. Poze. Ah, non, non. Ou pa konn prezante frè m, non, non, non. Chè, ou pa nan bourèt Leve a. Mesye, m ap ale. Ke ban m fanm mwen. Ban fanm mwen. Ban fanm mwen. Ban fanm mwen. Ban fanm mwen. Kèt mesye, m pa wè nèg yo ditou nan baz la non mesye, nèg yo kite m tousèl nan baz la non men. M pa wè Mac G, m pa wè Scott J, mesye kote nèg yo fè la? Ton G! Oh, sa gen la G? Scott J pa la jodi a non. Ah, kite moun tousèl nan baz la la non. Poze w nan baz la la. Ou konn nèg koze a, nèg ap swiv. W ap veye medam yo. Veye men, bagay konsa l ye. Yo men, yo pa konn Scott J pran ti fanm fè briganday la men. Ki bagay men? Ki moun k ap bay sa la? Yo men serye men, misye pran ti fanm fè briganday la men. Ah monchè m pa kwè non frè, m pa kwè, m pa kwè. Bagay serye m ap di w la wi men, nèg sa pa jwe ak baton non baz. Misye raje men. Yo, depi sa gen pou l kenbe misye pèsekisyon baz. Nèg sa pa jwe men. M pa konnen men, kounya pou m la baz, konnen jèn yo la men. E ti madanm lepè yo ye frè. Men fò misye veye kò l papa. Misye veye kò l. Paske lepè sa pa jwe man. Wè men. Renmen w nan sante, ou nan maladi. Renmen w nan lanfè, ou nan paradi. Renmen w pou lanwi, renmen w pou lavi. Renmen w menm lanmò pa ka retire w nan vi. Pa gen moun ki renmen w pase. Ou pa konn sa li fè a? Avèk bagay li fè a. Renmen w pase, renmen w pase. M renmen w nan vag, tankou nan mare. M renmen w nan blag, ni lè bouch mare. M renmen w pou lavi. Gade kote m pran, gade chak kote m pase lepè a pase dèyè m. Sa n ap fè cheri? Anfen nou pe pa fè anyen, lepè a e lepè li ye granmoun li ye, ki bagay sa? Gade cheri. Se pa Lopez? Li ye li menm menm ou granmoun sa k genyen? Se la ou te bezwen vini ki fè ou kite bredjenn nan kò w lan? Sa lepè, ou pa nan fanm nan ankò lepè. Mwen! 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 W ap peye m sa chè. Ok. Epi pou manke, ou pa janm kite plas pou chagren antre, jalou yo ante.